E jira, se avèk lonè m ap pèmèt ke w prezante kandida a la prezidans lan ki deja la, avèk li nou pral pase 2 zè. Anfèt, se yon kandida nou pa bezwen prezante a nasyon ayisyèn nan, du moins le personnage, c'est davantage le candidat, comme tu dis, Henry, parce que Michel Martelly, ki Ayisyen k pa konnen l ann Ayiti kòm aletranje? Antouka, yo pa anpil. Mwen menm m t ap gen posibilite rekonèt li pou la premyè fwa nan fen ane 90 yo, Henry, 87, 88, 89, lè jisteman nou ta prale, moun ki konn gad televizyon ta pral fè konesans avèk atis lan jounen jodi an, ki li menm chwazi poze kandidati li a la prezidans. Men l'homme qu'on sait voir à la télévision, mizisyen anpil moun konn al danse bal li an yo, kiyès li ye veritableman, se pa fòseman vrè ke tout oditè yo konnen. Se sa k fè nou pral pran tan nou toutalè, lè n fin salye l, pou n kapab pèmèt li prezante l. Joseph Michel Martelly, de son nom complet. Bonsoir, byenvini nan Haïti Aujourd'hui. Se yon plezi pou nou akeyi w. Bonsoir Lucien, se yon plezi pou m la avèk ou. Bonsoir Guerrier. Bonsoir. E m ap di nou mèsi ke nou mete m sou plato a jodi a. Mèsi paske nou gen chwa. Nou gen chwa pou n te pran d'autres candidats ankò. Sa vle di ke nou panse li enpòtan, li d'enterè e kapital pou piblik la konnen jisteman kisa ke yon kandida gen nan tèt li, kisa l gen nan plan li. Donk, opòtinite a, m sote sou li, m ap di nou mèsi. Se yon onè pou m chita avèk nou. E m panse ankò ke c'est une bonne opportunité pou m fè tout piblik la konnen vreman sou kisa n kanpe. Yo anpil nan Jakmèl, nan Okay, nan Plato Santral, tout Fò Libète, tout Gonayiv, Ba ak Wo Latibonit ansanm avèk nou. Gen yon pati nan Kap Ayisyen k ap koute emisyon sa a nan Nip lan tou. Michel Martelly, yo tande w, anpil moun konnen w sou non Sweet Micky. Jodi a, prezante popilasyon an kiyès ki Michel Martelly? Michel Martelly fèt nan Pòtoprens, se pitit Gérard Martelly, moun Kòtdefè. Granpè m te nan pit, nan vetivè, nan vil Kòtdefè. Mwen menm m pa gen tan leve nan Kòtdefè, men m vizite Kòtdefè kèlke fwa. M pa ka di se yon vil ke m konn byen, men se yon vil ke m respekte paske se la papa m te pran nesans. Du côté maternel, m se pitit pitit Candio de Pradines. Manman m se Madeleine de Pradines, se pitit pitit Candio. Candio se yon twoubadou, yon nèg ki t ap mache ak gita l nan lari a, ki t ap fè menm jan ak tout twoubadou yo, e yo di m ke mizik misye, atravè lirik yo, te vreman trè powerful, paske se apati lirik yo ke m kwè misye te ranvèse Bòno, si m pa twonpe m. Donk misye te yon chantè angaje. Mwen menm, mwen fè etid mwen, m ka di Kolèj Byrd, Kolèj Byrd, Ka Anglad, Sen Lwi Gonzag e Sant Detid Segondè, kote ke m fini filozofi m. M pase anfans mwen e tout jenès mwen abite Kafou. Papa m te sipèentandan Shell. Donk, m leve, m fè tout jenès mwen Kafou. Paralèlman, mwen te gen opòtinite pou m frekante dè zekòl ase enteresant. Donk, m t ap viv yon vi ki te deja konplèks, paske tout vwazen m, tout moun ki antoure lakay mwen, se te pou laplipa dè, m ka di dè demini, dè demini, dè moun ki, ke w p ap menm di ki nan klas mwayèn, ou dimwen yon klas mwayèn ki t ap fè efò. Ou konn sa m vle di w la? E lè m te rive lekòl, pa kont, m te gen posibilite pou m viv avèk des gens beaucoup plus aisés. Ou wè? E de konpleksite sa a, m kwè te gen yon rèv ki te pran fòm nan tèt mwen, kote ke m te toujou anvi vle yon lòt bagay. E avan yè, m t ap fè yon meeting lakay la jisteman ak kèlke zanmi, m di yo, depi yon moun pa gen rèv ankò, ou pa gen dwa pou w reve, ou se yon moun ki pèdi alavans. Donk mwen, m te gen yon rèv pou m te reyisi vi m. Se yon rèv ki petèt biza, paske li ka manke valè pou yon lòt moun. Men se li ki mete m kote m ye jodi a. Depi lè m te piti, m pa t renmen lefètke kote mwen te abite a pa t gen fèt, m te bezwen al nan bèl anbyans, m te bezwen monte nan Petyonvil, m te gen yon rèv. Epi apati de rèv sa a, m vin reyisi, epi m vin pa gen baryè pou mwen. E alò, pwoblèm ki vin rive jodi a, m reyalize ke, bon, m pa kwè se pati sa pou m ta pale de li kounye a, piske nou mande m kiyès mwen ye. Jisteman, nou nan prezantasyon inikman. Nan prezantasyon. Alò, m ap di nou tou ke apre lekòl la, mwen vin antre nan lame. Fòs Ame Dayiti, kote ke Pandan m kadè, yo mete m deyò. Yo mete m deyò, answit, m frekante anpil inivèsite, pami lèkèl Fakilte Jeni, kote ke apre yon ane yo mete m deyò ankò, ou di mwen m ka di m kite, paske m te yon nèg ki vrèman pa renmen chita dèyè yon biwo. Donk, lekòl la te yon ti jan pa t enterese m. Jodi a, m ka di ke mwen regrèt ke m pa gon papye, m pa gon diplòm inivèsitè, m regrèt amò, e se sa k fè m toujou ap enspire jenès la, fè l konprann ke siksè yon moun se nan lekòl la. Men, d'un autre côté, vi ke m mennen atravè karyè mizikal mwen, li te pèmèt mwen pran yon lòt diplòm, paske li aprann mwen konpleksite, konpleksite sitiyasyon sosyal la, paske otan ke lè m t ap viv, m te viv nan diferan klas, se menm jan an tou lè m vwayaje, e pandan m vin atis la, mwen viv nan diferan peyi, mwen frekante diferan moun, diferan klas, mwen rankontre diferan sitiyasyon e m te oblije reponn a chak fwa, yon jan pou m te ret odesi de tout sitiyasyon sa yo. Mwen vin revele m, apre 22 zan de karyè, yon moun ki kanmenm reyisi nan sa m t ap fè a. E jodi a, mwen pase de Sweet Micky ke n te konnen an a Michel Martelly, tout simplement dans le but de servir mon pays, paske se menm kè ak la, se menm, m ka di kò a, eksepte ke les priorités sont différentes. Wè, nou grandi, nou miri, e jodi a, nou vle bay tan nou, nou vle bay kò nou, nou vle bay kè nou a peyi Dayiti. Alò, jan nou renmen di li, Henry, m di l souvan avèk Frantz Exantus, e finalman, genyen anpil sitwayen ayisyen, se lè yo ap brige yon gwo pòs elektif, pa egzanp, lè yo gen kandidati yo devan palman pou yo vin swa premye minis ou kandida a la prezidans, ke nou konn tout non yo. Depi tout se tan, n pa t janm konnen w te gen Joseph ladan l. Michel Martelly la, se le sitwayen, nou jwenn li o nivo sosyal, o nivo pwofesyonèl. Men ann rantre nan yon nivo k pi entim, si n ta pale de ou menm an tèm de relasyon w nan lavi an, èske Michel Martelly se yon moun ki marye, l gen timoun, yon père de famille, kouman sa ye? Mwen marye depi 23 zan a madanm mwen, e mwen gen 4 pitit a madanm mwen, dènye a se yon pitit fi, m gen 3 gason. E fò m di w ke jan nou viv nan kay la, se yon relasyon vrèman harmonieuse. E a se nivo la, fò m voye kredi a pou madanm mwen, paske fò m di nou ke m pa t toujou la pandan 22 zan. Premye pitit mwen gen egzakteman 22 zan. Sa vle di ke m gen 22 zan m ap fè Sweet Micky, donk m pa t toujou la, se madanm nan ki te pran responsabilite e pou l te elve timoun yo, ke m te la, ke m pa t la. Men fò m di w ke wòl pa m nan te toujou jwe. Li te toujou jwe paske à un certain niveau, j'ai su garder, m mete stabilite nan fwaye a, e en devenant, en étant un père de famille responsable, ki te toujou la, menm lè m te lwen, e m te la. Wè, paske m gen dwa an toune epi m pale a timoun yo chak fwa ke yo anvi pale avè m, e chak fwa ke gen yon nesesite nan kay la tou, m te reponn prezan, m te fè devwa m. Donk, m ka di ke, an fen de kont, nou gen le sens de la responsabilité, e o nivo de harmonie nan fwaye a, timoun yo avèk nou menm lè paran, se de zanmi ke nou ye, paske youn konprann lòt, e nou mete yo nan tout sa n ap fè, yo patisipe nan aksyon sosyal ke n ap antreprann, e menm nan politik la, yo di w pa fè politik a timoun, sa e lè w ap pale de politik pou al mare moun oubyen pou al bat moun, nou menm politik pa nou an, se pataje sa n gen avèk yon lòt, se aprann yon lòt travay, se mete edikasyon pou moun, donk nou pale de tout bagay a timoun yo. E dènye pwojè ke nou te fè a timoun yo, se te jisteman o mwa de desanm, kote ke nou te fè yon pwojè ki te rele M6, kote nou te fè yon mizik ke 4 timoun yo te chante, madanm mwen te chante, m te chante, donk M nan pou Martelly, 6 lan pou tous les membres de la famille, nou tout te chante. Nou te chante Noël triste pour les démunis, e avèk kòb ke nou te rantre a, nou te achte des cadeaux pou nou t al bay timoun nan lekòl. Michel Martelly, mizisyen, tout moun konnen l, e pa gen pwoblèm ladan l. Aprè 22 zan de karyè, nou anvi di reyisi, vwasi ke jodi an, ou kandida a la prezidans. Donk, ou t ap.